Salut, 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 salut tout le monde, salut tout le monde. Mwen kontan, mwen kontan pou m kapab la ansanm avèk nou chak jou pou m kapab pote videyo pou nou. Kòman nou ye, kòman nou ye zanmi toupatou m yo? Kòman nou ye, kòman nou ye? Guerville renmen nou anpil, li salye nou, li mande nou kòman nou ye, kòman nou ye. Mwen kontan aprèmidi a pou m kapab toujou la pou m kapab pote videyo pou nou. M ap salye zanmi toupatou m yo, kèlkeswa kote nou ye nan mond lan. Mwen salye nou, Guerville renmen nou anpil, mwen salye nou, mwen salye nou. Ou menm ki nan peyi Meksik, nou salye w, nou salye tout zanmi Meksik mwen yo, nou salye tout zanmi ki nan Kanada, nan Lèzetazini Damerik, ou menm ki kèlkeswa, ou menm ki nan peyi Chili, ki an Ajantin, n ap salye Enel Joseph, n ap salye Jean Wilken Nazaire, n ap salye Anel Delva, e n ap salye Néhémie Guerville, Samuel Guerville e Emmanuel Guerville. E n ap salye Naomi, Naomi Guerville ki nan Repiblik Dominiken, n ap salye Maria, Maria Rocher, n ap salye Maria Rocher, n ap salye Malia Delva ki nan Repiblik Dominiken, n ap salye Mimose Lundi, nou salye Wisly Cela, e n ap salye Elize Cela ki nan Grand Rio do Sul, e n ap salye Danis Petit, n ap salye tout lòt konpatriyòt, zanmi, fanmi ki nan tout peyi dan lemond, tout zanmi ki nan Karayib la, nou salye w. N ap salye Jèmen Chal, n ap salye tout lòt kamarad mwen yo ki nan Karayib la, nou salye w, nou di w nou renmen w anpil. Nan moman sa a, nou renmen w, nou salye w, e nou salye tout zanmi ki ann Ayiti, tout manm fanmi Wosèd yo, kèlkeswa kote nou ye, Ayiti kòm aletranje, nou salye w. E nou kontan pou nou kapab rejwenn avèk ou, pou nou kapab pale ansanm avèk ou aprèmidi a. Donk chak jou nou toujou lage videyo sou chanèl la, n ap envite ou menm ki poko abòne, nou envite w al abòne sou chanèl YouTube Guerville Haïti a, w ap kapab resevwa notifikasyon tout videyo ke m lage yo. E chak lè m pibliye yon videyo sou chanèl la, premye moun k ap kapab resevwa notifikasyon se ou menm. E nou salye, nou salye tout zanmi ki nan peyi Brezil, nou salye ou menm ki gade videyo m yo, ou menm ki pataje yo, nou renmen w anpil, n ap di w abòne. Ou menm ki poko abòne, al abòne kounye la. Gade bò non chèn YouTube la ki se Guerville Haïti, w ap wè kote ki make s'abonner a, w ap wè e klike sou li. W ap wè yon ti klòch ki monte, reklike sou ti klòch la, mete l sou opsyon tout, tout videyo m lage, w ap kapab resevwa notifikasyon yo. Guerville renmen w anpil, ou se zanmi, ou se fanmi. Nou salye tout fanmi ki nan Repiblik Dominiken, donk n ap salye w, nou renmen w anpil. E nou konnen evidamman jan maladi kowona, donk paske souvan fwa, anpil fwa pandan moman sa yo, nou prèske pa gen tan pou nou pale de sou kowona, men jiskaprezan, maladi kowona poko pase, li toujou la nan mond lan, l ap fè aktyalite a. Donk sa pèmèt ke toujou pran prekosyon, toujou pwoteje tèt ou paske maladi a toujou la, li poko pase e sanble E se yon maladi ke n ap rete viv avè l nan mitan nou. Men ou menm ou toujou fè prevansyon, pwoteje tèt ou kont maladi kowona. Donk nan sans sa, nou pale sou, n ap pale sou peyi Brezil. Nou konnen Brezil se yon peyi ki nan Amerika do Sul. Amerika do Sul sa vle di se yon peyi ki lwen an Amerik la, an Amerik di Sid la. Donk sa vle di e se yon peyi ki fè pati fwontyè avèk anpil peyi ki nan Amerik di Sid la, e li fè pati fwontyè avèk yon bann peyi, yon bann peyi elatriye nan Amerik di Sid la. Men konsa tou, donk nou konnen sitiyasyon an, donk li toujou rete e sispandi nan peyi Brezil paske sitiyasyon an poko janm bon, poko janm bon paske moun yo poko janm alèz paske maladi a poko bay chans. Malgre gen anpil entèvansyon k ap fèt pou yo wè si yo kapab jwenn yon vaksen pou kapab pwoteje moun yo kont maladi a, men jiskaprezan sa poko rive fèt. Nou swete an 2021 an tout bagay ap rantre nan lòd. Nan moman sa n ap remèsye w ou menm tou ki pral gade videyo a. E sa vle di nou ap pibliye videyo sa yo. Donk se konsènan de jan sitiyasyon an ye paske anpil ou menm petèt nan moman sa ki te gen papye w ki te fini pandan peryòd la. E ou pa t gen chans pou te fè papye paske maladi kowona te paralize tout biwo leta nan peyi Brezil. Nou kwè imigrasyon, sa k rele polis federal la, li kòmanse fonksyone. Donk ou menm si w te gen papye w ki te fini oubyen ki pral fini, enben polis federal li refonksyone nan moman sa, ou kapab ale nan Joinville nan polis federal pou kapab al renouvle papye rezidans ou. Si w poko genyen, oubyen si w te genyen deja, li fini. E si w poko genyen tou, kapab ale pou kapab al aplike pou rezidans nan peyi Brezil. Donk, e sitiyasyon an, donk, ankò, nou konnen se yon sitiyasyon ki devlope. Donk, gen anpil bagay. Brezil se youn nan peyi ki nan Amerik di Sid la ki fasilite yon Ayisyen, lè li rantre nan peyi a, li gen plis fasilite pou l kapab jwenn papye. Nou kwè nan pami tout peyi ki nan Amerik di Sid la, se sèl Brezil ki nan ki klase nan pozisyon sa a pou kapab ede imigran ayisyen lè oubyen imigran etranje lè yo rantre nan peyi a pou yo kapab jwenn dokiman. Donk sa vle di si ou rive nan peyi Brezil, donk peyi Brezil pa pèmèt yon imigran pou l rantre nan peyi a pou l rete viv ilegal paske si w ilegal ou pap kapab ni travay ni fè yon seri de aktivite ou pa kab ale lopital si ou ta malad pou kapab jwenn swen. Donk se pou sa nan peyi ki nan Amerik di Sid yo, donk sa vle di Brezil plase an premye pozisyon pou ede imigran jwenn dokiman nan peyi sa. E ou menm tou ki ta gen pou ta vin Brezil aprè epidemi an, enben sa vle di ou bezwen gen yon estati depi ou parèt nan peyi a wap gen aksè pou kapab jwenn dokiman nan peyi a kèlkeswa si w ta pase pa Giyàn fransè e pa Giyàn anglèz oubyen tou e pa Sirinam, nenpòt kote w te pase pa Pewou oubyen nenpòt kote w te pase pou kapab rive nan fwontyè Brezil wap kapab jwenn dokiman paske Brezil se youn nan peyi ki nan Amerik di Sid la ki fasilite imigran jwenn papye nan peyi sa. Donk sa vle di se konsa an gwo sitiyasyon an ap devlope. Brezil se youn nan peyi ki plis pran ka moun kote Brezil se youn nan peyi malgre nou tande anpil lòt peyi ki ap fè rasis oubyen tou ki ap fè yon ta de bagay ki e meprize imigran imigran kòm ayisyen oubyen tou paske nou konnen nou klase nan imigran ki soti nan peyi kote yo plis pa ba nou valè men Brezil se youn nan peyi se ayisyen kounya ki kapab fè e Brezil e vrèman dekouraje avèk yo men a la rantre yon ayisyen nan peyi Brezil se te byenveni byenveni tout imigran ayisyen yo. Donk souvan fwa nou konnen gen anpil ayisyen ki kraze rak pou Lèzetazini Damerik ki kite peyi a e pa bann pa pakèt ki al foule refoule yo nan peyi Meksik. E konsa tou jiskaprezan gen yon kantite ki nan zòn fwontyè yo ki ap pase mizè pandan 3 mwa la depi yo nan zòn fwontyè y ap pase mizè paske yo pa kapab arive a la destinasyon nan peyi Meksik paske akoz maladi kowona. Men Brezil se youn nan peyi depi w te parèt ladan l se byenveni epi tou travay pa t difisil. Se aprè koup di mond lan ki fin pase nan peyi Brezil, Brezil vin an bès anpil moun nan difikilte pou yo travay. Nan sans sa, m ap mande ou menm ki Ayisyen, donk pa egzanp si w ap vin nan viv nan peyi Brezil oubyen tou ki ap viv nan peyi Brezil, donk sa vle di aranje w, donk sa vle di pou w kapab gen yon estati legal ou dimwens tou pou w kapab fè sa k rele si w an mezi fè yon natiralizasyon paske tout lòt peyi ki nan an Ewop yo an k an Amerik yo, yo anfas ou, ou pa ta bezwen ap kraze rak pou pran yon bann lajan met nan pòch ou pou al pase mizè nan lòt peyi, donk ou gen fasilite Brezil bay anpil imigran pou w kapab rive a la destinasyon kote w vle rive a. Fotil ke w gen pasyans, paske si w pa gen pasyans, donk ou p ap kapab rive, men si w gen pasyans w ap kapab rive a la destinasyon. Sèlman nou konnen nan peyi Brezil, salè a pa wo, salè minimòm nan trè ba, Donk se sèl sa ki vrèman. Men pou sekirite nou benefisye yon sekirite nan vil kote nou ye a paske se pa anpil vil nan Brezil ki gen ensekirite, gen anpil vil ki gen sekirite, moun travay leswa, moun rantre minwi, inè di maten, dezè di maten, tout moun ap rantre lakay yo san oken pwoblèm, pa gen moun ki ap vòlè telefòn nan men ou kapab mache nan lari avèk yon telefòn nan zòrèy ou ap pale san oken pwoblèm. Paske yo benesisye, nou benesisye yon ti kal sekirite nan peyi Brezil. Se sèl salè minimòm nan Brezil ki trè balat paske la kou lavi a kòmanse ap pase monte, men salè a li vrèman ba. Men si se pou sekirite, yon moun kapab viv nan peyi Brezil pou anpil tan. Paske gen anpil sekirite nan peyi Brezil. Konsa tou, donk n ap mande ou menm ki nan peyi Brezil, fè dokiman paske Polis Federal la ouvri, kounye a tout moun kapab ale solisite rezidans oubyen tou al kouche pou rezidans pwovizwa oubyen rezidans pèmanan nan peyi a. Mwen konseye w menm ki poko fè sa, donk ale nan Joinville nan polis federal la, w ap kapab regle papye w san pwoblèm pou nan moman sa. Donk m ap envite w pataje videyo yo bay 10 moun, 5 moun sou WhatsApp, sou Messenger, pataje yo lè w kapab jwenn yo, pataje yo, fè plis moun dekouvri chanèl Guervil Haiti a. Mwen renmen w anpil, n ap wè ankò a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Tchaw tchaw!